YouTube, kòman nou ye? Sa k ap fèt, kòman nou ye? Kòman jounen an te ye pou nou? So, avan m kòmanse, nou tout deja konnen, mwen toujou di mèsi avèk tout moun ki pataje, ki abòne, ki share e like. So, jodi, e tout moun, tout nouvo biz mwen yo, m ap di nou mèsi, mèsi paske nou pataje, nou kòmante. E nou like tou, mwen vrèman apresye sa. So, si se premye fwa ou vini sou chèn mwen an, non pa m rele Choudline. Epi, mwen marye, mari m la, mwen gen pitit mwen. So, si w bezwen konnen plis de mwen, ou ka poze m plis kesyon si w vle. Epi m ap reponn nou, ya, m ap fè yon Q&A pou nou, like, kesyon avèk repons pou nou, ok? So, videyo jodi an, mwen gen kèlke update pou nou, ok? So, dènye fwa mwen t ap travay nan klinik la. So, m te gen yon pasyan, m al fè fiziko pou li. Epi, pandan m al fè fiziko a pou li an, but lè w ap fè fiziko pou pasyan, sa rele egzamen fizikal. Egzamen fizikal la, gen pasyan ki fè l chak ane. I mean, prèske pasyan fè l chak ane, pa vre? Epi, but yo tcheke tout bagay pou ou, yo tcheke zye w, yo tcheke tout bagay nèt, tout bagay nan kò pou ou. So, pasyan sa m t ap tcheke zye l pou li, epi m di, you know what, mwen pa ka fè egzamen an pou pasyan, epi pou mwen menm, pou m pa fè l pou tèt mwen. So, apre l fin ale, m fè yon zanmi m, yon asistan medikal fè l pou mwen tou. Epi, vrèman, timoun, yo, m pa t ka wè anyen. Lè m di nou anyen, like, mwen wè, wi, but mwen wè de prè. So, but m pa t ka wè de lwen. An apre, but mwen te gen doktè zye. So, yo toujou ap rele m pou m mete appointment. M pa t janm vle mete appointment. So, vrèman, mwen, apre sa fin pase an, epi mwen rele yo, mwen mete appointment, mwen di yo, mwen bezwen appointment, bagay sa yo. Epi, mwen travay sou computer 24/7. Sèlman lè m pran break de computer an, se lè ke mwen nan lunch time. Like, lè m nan rekreyasyon de travay la, se lè sa sèlman m pran break nan computer. E pou m wè, se foure pou m foure je m nan computer a. So, vrèman, jodi a m t al kay doktè, epi lè m rive, bagay sa yo, yo fè m fè tout egzamen an. Epi, par mon surprise, ya, doktè di m konsa ke mwen fè far, I mean, mwen fè nearsighted. Kòman yo di nearsighted? Nearsighted, sa vle di, near vle di pre. Far vle di lwen, pa vre? So, nearsighted vle di pre, ou pre, li ta sipoze di pre, but nan sans, nan pou pati medikal, nearsighted vle di ou pa ka wè de, yeah. So, nearsighted vle di ou pa ka wè lwen. Farsighted vle di ou pa ka wè pre. Mwen menm fè nearsighted, sa vle di m pa ka wè lwen. Epi lè m ap kondwi le swa, mwen pa ka wè. So, ou konn tande pa ka wè, pa ka wè. So, mwen pa ka wè. Epi, yo deside ban m yon linèt pou sa. So, but, pou m byen di nou, se ke li di konsa, lè ke mwen gen linèt la, mete l lè m ap gade televizyon pandan m ap pale avè nou kounye a, si mwen bezwen wè pi byen. But m pa bezwen wè pi byen aktyèlman, like, pandan m nan kamera la, mwen ka wè tout bagay. But, depi m ap gade televizyon la, mwen sipoze mete l paske mwen pa ka wè, mwen pa ka wè paske pou jan ekran ye a. So, m pa ka wè l. Epi lè m ap kondwi le swa pou m mete l. So, tankou si m ap li la, m ka just pa ka wè bagay la epi mwen mete l. Li di, but si mwen mete l tout tan, li ka fè sitiyasyon an vin pi agrave. Mwen te gentan panse a sa, mwen te gentan panse konnen, mwen te gentan panse ke mwen gen nearsighted because tout fanm, m te ka di tout fanmi m, tankou m gen 4 frè, right? M gen 4 frè, on sèl la m kwè ki pa gen l. Sa vle di Jeff, Mark, avèk Watson gen l, epi papa m gen l. Epi mwen menm, like, mwen vin gen l. Mwen m pa son moun ki renmen linèt. Tout linèt mwen renmen, se sèlman sunglasses, linèt solèy. E sa sèlman m renmen. But tout bagay ki fèt se pou yon rezon, pa vre? So, n ap gade. M pral pran li lè yo rele m pou li bon. So, sa m achte an, m ap pote l montre nou, ok? So, m ap mete l nan videyo pou nou. Si nou renmen l, e pa mwen k achte l non, but si nou renmen l, di m. So, kòman sa ye? Pandan mwen t al kay doktè an, epi yo di konsa ke asirans lan ap kouvri loup lan. Loup doktè a ban mwen, asirans lan ap kouvri l, but fòk mwen peye pou frame nan. So, mwen peye frame nan, epi loup lan, asirans lan kouvri l. Si asirans lan pa t kouvri l, yo, m t ap depanse anpil kòb, anpil, anpil kòb pou li. Lè m te Ayiti, mwen te gen linèt lè m te Ayiti, but mwen panse ke yo te ban mwen l for the wrong reason. So, sa vle di m panse ke yo te ban mwen l pou yon move rezon. Paske lè m mete l, m wè m pa t ka wè. Mwen t al lopital lè m te Ayiti, lè yo fè m li de prè, mwen wè, lè yo fè m li de lwen, m pa t ka wè. But, linèt yo te ban mwen an, lè m mete l de prè, like, lè m mete l, yo, m pa t ka wè anyen. So, m just pa t janm itilize l, but m panse ke m pa t gen anyen. M pa t gen anyen, se sa k fè linèt lan pa t travay. But, kounye a, sitiyasyon an kòmanse grav, like, si m ap kondwi, m pa ka wè, m pa ka wè ditou. Le swa, wi, pa le maten. Si m ap kondwi, kòmsi se tèt mwen pou m foure sou devan bagay la, sou devan vit machin nan pou m ka wè tras yo, ki pa bon ditou. E fòk nou tout, fòk mwen fè prekosyon, ou konprann? M pa ka ap kondwi konsa, sitou isit se yon peyi ki fè anpil nèj li ye aktyèlman, nou nan mi moman nèj. So, isit fè anpil, anpil nèj. Lè w ap kondwi le swa epi machin ou ap glise, ou pa ka kondwi konsa. Epi kote m ap travay lan, lè ke mwen ka gen yon pasyan la, epi pou m ap foure je m nan computer a, li yon ti jan pran m yon ti tan. So, lè mwen gen linèt la, m panse ke l ap pran m yon ti jan mwens tan, mwen ka wè pi byen epi m ka tape pi vit. So, yo, ya, se konsa. Kisa m pa di nou ankò? Mwen regrèt m pa t mennen nou avè m lè m t al kay doktè a. Paske jodi a m fè anpil bagay. Jodi a m t al wè doktè zye an, epi pa mwen sipriz, yo ban m linèt lan. Sa se youn, nou t ap sipriz tou. Dezyèmman, mwen menm a Sky nou t al manje, ya, nou t al pran breakfast paske nou te ale bonè. Li pa t gentan manje. Epi twazyèmman, m pa konn si nou abite Connecticut. Si w abite Connecticut, Lord and Taylor ap fèmen. So yo gon final sale. M t ale, but m te avèk yon zanmi m. M pa t ka rete anpil. Epi ankò li t al gade kay, so m te ka filme tout sa yo, but mwen pa t gen chans, timoun. So yeah, se te sa m te vin di nou. Pou lè ke nou wè mwen avèk linèt nan videyo yo, pou nou pa panse ke se stil m ap fè, ok? So, doktè a ban mwen l, mwen pran l. Alright, so se pa renmen m renmen linèt pou sa. But, ban m mande w, poze nou yon ti kesyon. Jodi a m mete lachèz pou premye fwa. M mete plim zye pou premye fwa. Di m sa nou panse, ok? Like, nou wè? Yeah. Yeah. So, yeah, mwen mande mari m, li di m li renmen. And I like it too. Yo, sa, di m sa nou panse, ok? So, se te ti update sa m te pote pou nou. Mwen swete nou pase bòn nwi. Bondye avè nou. But avan m ale, m ap di nou konsa, mèsi anpil ankò, mèsi, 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 paske nou abòne, nou toujou abòne. So, sa m ap mande nou sèlman, lè n ap gade videyo yo, gade yo jiska lafen, paske nou bezwen chanèl la monetize, ok? E nou k pou fè m rive. Si nou pa ede m, mwen p ap rive. Si nou pa ede m, mwen p ap rive. So, se nou pou fè m monetize. So, yeah, m ap tann nou, pataje a fanmi w, a zanmi w, e mwen toujou di nou sa, pa ezite poze m kesyon, m ap reponn nou. Se Ayisyen avèk Ayisyen, ok? So, yeah, mwen renmen nou. Pase bòn nwi. Bye, guys. Bye.